Wi, ou ka moute, cheri, ou ka moute, ou ka moute. Ah, pitit, ou menm menm chak jou bezwen goumen. Oh, bonswa, bonswa, medam, bonswa. Oh, ou menm, ou menm, vin pale w. Mwen menm? Oh, wow, gade yon ti fanm bèl, mesye. Ti rad sa fè w byen, cheri. E vre, mèsi. Wi, wi. Wow. Non, cheri, ou bèl anpil, wi. Mèsi. Wow, gade yon ti rad fè w bèl. Ann ale, m pa menm konn moun non pran pa pale, ann ale. Talè, moun nan pale avè m, m pa konn kisa l ap di. Vin kanpe nan lari ap pale avè l. Ann ale, moute ann ale. E sa k fè m pa renmen mache avè w la. Men si se kèk enfòmasyon l ap mande m tou. Talè. Wi, mesye, ou mèt pale, wi. Eh, wow. Fòmatè w ye? Ti bouch ou woz, men ou bèl. Mèsi, mèsi. Ou tankou lakansyèl. Men ou wè moun sa sanble moun ka, èske w wè moun sa sanble moun k ap mande enfòmasyon? Talè. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè pou bote, ou wè pou bote, ou wè pou bote w. M pral, ou wè m pral montre w yon bagay. M pral fè w santi mwen menm aktyèlman la m gentan renmen w. E vre? Wi. Men. Oh, pou mwen? M fè w kado 200 dola. Mèsi, mèsi. Ou konn poukisa, ou konn poukisa m, ou konn poukisa m ba w 200 dola? E pou m pwouve w, lan, e pa paske premye fwa, e pa paske mwen premye fwa non, paske tankou gen moun ki di konsa non, depi moun nan premye fwa ou pa ka renmen l non, sa vle di depi timoun nan bèl, ou wè l, ou wè son lakòb, ou ka di moun nan ou renmen l. Ou gen nimewo telefòn cheri? M ta renmen gen nimewo telefòn ou pou m ka ba w, pou m ka ba w plis kòb. Men ou mèt, ou pa bezwen bay moun nan, bay moun nan nimewo. Demwazèl, oh, sa Kite l, kite l pran l, sa pa pran anyen. Èske w konn moun nan? Èske w konn moun nan? M pa konnen l, men l pou move moun, ou pa l ki te fè m kado 200 dola, m pa t menm genyen l menm. E baz mwen, men ou mèt pran 100 dola pou ou. Non, pa fè sa, oh. Mèt pran 100 dola. M pa vle, m pa konn moun nan, m pa bezwen lajan moun nan, m pa bezwen. Men cheri, tande pou wè, m ap rele w pou nou ka, nou ka wè pita? M pa gen pwoblèm non. Sa w fè la? Sa w fè la? Non. Jan w pran bagay yo pa konsa cheri, se zanmi m nan mesye sa ap pale avè l. Wi, se avè m. Non, mete kò m la. Kite kò la kay la pito. Kite mesye, gade kòman fanm Sendomeng ye. Ah, bon, wè, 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 mwen te gen mennaj. Mwen te gen mennaj epi l ap fè makak. Antouka, cheri, m ap rele w pita tande pou nou ka. Pa gen pwoblèm. M ap tann apèl ou. Wi, cheri, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò, wi. Madanm, bon, talè. Kenbe w. Non, talè, tout bagay bon pou pale. Sa k pase? Kòman fè nou de ap mache ansanm, pa vre? Epi se ou menm mesye a wè li renmen, se ou l bay lajan. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Non, m pa konprann paske nou de a pa ka ap mache ansanm, epi mesye a pa wè lòt moun pou l wè, se ou l chwazi. Sa vle di se ou ki gen pi bon chans. Ou mache a tout chans ou anba pye w. Mezanmi, konsa menm pitit. Epi mwen m pa gen anyen pou m wè a sa, sa e chans pa m, sa ka rive chans pa w la poko rive, tann chans pa w la. Tann chans pa m nan. Bon, antouka, wè m pa gen tout tan sa pou m pale avè w la. Ou konn sa k pase? M p ap kontinye non, m ap retounen, ou menm kontinye ou tou poukò w. Kòman w ap retounen an? Mesye! Oh! Apa w ouvè pòt machin nan w antre la? Non, m mèt antre chita m pale avè w. M pa vle moun wè m. E kot zanmi w lan? Zanmi m nan la, zanmi m nan la, ou pa t wè mari m te vin pran m bo la. Mesye, gade sa m mèt antre avè w. Tande non, m mèt chita, m pa vle moun wè m. Ou enterese avè m tou? Wi. Oh, waw, waw, waw. Sa bon, mesye. Bon ti gason tankou w. E pa konsa m t ap bay zanmi m nan dandi konsa, wi. Ok. Wi, ou ka moute, cheri, ou ka moute, ou ka moute. Jesus! Jesus! M ap vini, cheri. Ok. Tande la, manman vòlèz, manman visye. Wè m! Wè, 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 wè. M te di w fanm isi yo pa bon. Sè m, cheri, ou konnen e sèl ou m genyen kòm sè. Si m gen yon relasyon oubyen si m gen yon ti fanm, fò nou ka teste l, fò m mande w konsèy pou nou konnen èske m ap ka renmen avè l ou èske m ap ka plase avè l, paske ou konnen nou gentan renmen men nou poko plase. M gen lide plase avè l nan kay, ou konprann? M ap mennen l la nan kay la pou nou viv avè l nan kay la. Men pa gen pwoblèm non. Men kounya la, fò medam yo yon ti jan fòkè, fò nou ta teste l, pou nou wè si l bon. Men n ap eseye, n ap fè yon plan. N ap fè yon plan, fò n ta fè yon plan pou nou konnen èske manmzèl bon moun. Èske nou pa ka pran nenpòt moun met la non. Non. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen yon plan n ap fè. Paske ou konnen medam yo deyò a. Yo pa bon non. Yon ti jan fòkè. Fòkè. E sitou, gen de m wè videyo sou HNP, gen de pwopòz ti sè legliz yo. Bagay tèt chaje. Men m pa pral sou HNP non, ou HNP pou m al gade si m jwenn yo non, men fò n ap teste sa pou nou wè si l bon, tande. N ap fè yon plan. Ann ale, n ale nan chanm nan, m pral di ki plan n ap fè pou nou sa. Pa gen pwoblèm, ok. Ann ale. Cheri, sa e kay la? Sa e kay la. Ok. Chita la, chita la, bebe. Chita la, chita la. Nou la. Se nan kay sa, se la, se la, wè tout ide m, se la m ap vin plase avè w. Tande? Ou wè m poko plase avè w, se paske gen bagay nou manke. Paske kay la e de chanm li ye. M gen yon sè m k ap viv avè m, m te di w sa wi. Sè m nan anndan, anndan nan chanm nan. Konsa m di w la, l ap viv avè m, men m te gentan di konsa ou se yon bon moun. Tande, m te gentan di ou se yon bon moun, e m renmen w anpil, m ap fè tout vi m avè w. Ou wè sa m di w la? Sa vle di mwen m prè pou m marye avè w, oubyen pou m mennen w la, pou w viv avè m pou letan, pou letènite. Ou wè mwen menm m pa bezwen lòt fanm ankò ditou, ditou, ditou. Ok. Tande? Ok. E toujou ap di wi, o wi, fanm Sendomeng pa bon, fanm Sendomeng se vòlè, bagay, mwen menm non. Pou mwen menm, mwen se yon bon moun. Ou tande? Ok. Ou dakò ak sa m di yo? Wi, m pa gen pwoblèm. Ou p ap kite m non, ou p ap twonpe m, bagay sa? Non. Ou kwè nan sa m di? Kòman sa si m kwè a, m di w non. Ok cheri. Ok. M ap vin tande, m pral nan chanm nan, m pral dèyè sè m, m pral dèyè sè m nan pou sa nou ka vin fè konesans avè w tande. Ok. M ap vini cheri. Ok. Tande la, manman vòlè, manman visye. Wè m! Wè, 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 wè. M te di w fanm isi yo pa bon. Oh! Fanm isi yo pa bon. Ban mwen, li pran lajan? Wi, men. John pitit gason. Oh, mwen se pa bon moun. Manman vòlè. Oh, cheri. Oh! Lè m te di w yo pa bon. Mesye. Si m pa la, l al vòlè tout wi. Kontwole pou wè non si l pa gentan retire ladan. M pran l pou yon moun, m wè m te pral plas sa non, mesye. Si m te tounen nan kay sa la, nou te mouri non. Li t ap bwote tout kay la nèt. Oh! Si m pa t kache dèyè la. Gade fanm isi, vre fanm, gade fanm si nèg pa bon. Li pa t konn si l te la. Kè l sote. Ok, sè m ann ale. Hey, m ap di w, bagay sa se sèl mwen menm avè w ki konnen, pa bliye se yon sèvant de Dye m ye. M pa vle pou pawòl mwen pran lari non. Non, non, m pa tripotay. Se sèl mwen menm avè w ki konnen. Non cheri, m pa tripotay cheri, m pa tripotay. Si se mwen bay videyo, wè menm videyo m pa fè. Wè, m pa fè sou telefòn, m pa fè anyen. A jis pou w pa jwenn videyo nan lari. Se bagay pa m avè w. Oh, sè Nayou? Oh! Sa w fè a mesye sa la? Cheri! Bonswa, sè Kayou. Oh, bonswa. Antre non, li ouvri wi. Kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Se pa non. Wi, mwen pa t al nan sèvis la yè swa e legliz la m soti la wi. M konnen m tou pase kote w la. M pa t ale yè swa non, m pa t santi m alèz. E sa fè m pa t ale yè swa. Ah, ok. Aprè sa di m non kòman w ye, w anfòm? Ah, m anfòm. Ou konnen. Pa sèlman m vizit la la. Wi, e jan m ap di w la ke m rive nan yon moman m santi m pa ka atann nou marye ankò. Èske w pa konn eseye panse a sa? Kòman sa? Kòman w pa ka tann nou marye? Ou pa ka tann nou marye pou fè kisa? Sa m te di w la, beb, sa m te di w la. M rive nan yon moman, m pa santi m kapab ankò. Èske w pa konn panse a sa? Non, m pa panse a sa, paske w gentan konnen mwen menm se yon timoun legliz mwen ye, se yon sèvant de Dye mwen ye, jan de bagay sa yo, m pa ka nan yo. E m te gentan di w sa deja, pou m rive ladan l ansanm avè w, fòk nou marye. Ou konn fòk nou marye anvan. Menm si nou fè l avan, nou fè l aprè, toujou menm bagay la. Non, li p ap menm bagay, li p ap menm bagay. Pastè a te di m sa, e pastè a di m sa, epi li ekri nan Labib la tou. Fòk nou marye anvan nou al, m pa bezwen di rès la. Fòk nou marye. Men w konnen se paske m renmen w ki fè gen plizyè lòt fi, ou wè gen plizyè sè legliz la k ap pwopoze m pou m fè ansanm avè l, men se paske se ou m renmen, m di m vin kote w la, m di w pou n ka fè l. Paske yo menm yo pa bon levanjil la, mwen m se bon levanjil la, e yo konnen m vyèj tou. Ou konn sa trè byen, m vyèj. M pa ka al ba w pèdi m san nou poko marye. Bon kounye a lè w fin pèdi m kounye a, ou deside pa marye avè m ankò, sa m ap fè mwen menm? A poukisa w fè m sa sè Roselande? Bon m di w konsa, kit nou fè l jodi a, imajine w, se tankou demen si Dye vle n ta di n ap marye, nou fè l jodi a, èske li pa toujou menm bagay la? Non, li p ap menm bagay la. Li p ap menm bagay la. Ou konnen li p ap menm bagay la. Fòk nou marye anvan. Kot sa w pa ka konprann nan? E ou wè m vyèj, m te mèt te fè 50 an konsa toutan m pa marye, m p ap ka fè l. Waw! Franchman, m pa wè sa m te ka fè nan bagay sa non. Non, sa w te ka fè la, solisyon an la e marye pou nou marye. Gad pou wè si w te ka fè sa pi rapid pou nou ka marye. Kòm se bezwen w bezwen bagay la, n ap marye anvan. Ebyen. Pa pran tan. Ebyen ou ka di m rezon, rezon espesifik la k fè m pa ka fè l avan, ou mèt ban m yon rezon pou m ka konprann ou. Ou wè m ap mete ajenou devan pye w, ou ka panse si nou fè l, m p ap marye ansanm avè w. M ap toujou marye ansanm avè w, menm si m pa fè l. Men, ou konnen, m ka di w bagay la kenbe m la wi. Maten an m leve yon fredi tou. Vide ti dlo a, li t ap vrèman bon pou mwen wi. Ou pa ka konprann mwen. Bon, w ap pale konsa. Pa pale fò tande. Si levanjil la ap pase la, pou yo pa tande, osinon pastè, paske pastè a toujou vin priye la pou mwen. M pa ta vle pou pastè a parèt la pou l jwenn w ap di kalite bagay sa ou pa t menm sipoze di yo non. Ou vyèj mwen vyèj. Se vre wi, mwen ta ban mwen vre. Non, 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 non. Egzakteman, ou vyèj, mwen vyèj. Fòk nou marye anvan. Men kit nou fè l avan nou marye, Non, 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 m pa ladan l. N ap marye anvan. Ou mèt ale, kite m chita chita m la. Al panse, apre sa a tounen vin ban m repons la pou di m kilè n ap marye. Ebyen oke. Waw, manzè pa vle ban m chans lan vre non. Sa m ta fè la? Bondye papa. Oh, kote Bea te di m ap pou l tann mwen deyò a la, l genlè anndan. Ouf, cheri, li te bon. E vre? Ou te renmen? Wi, oh, m sot fin byen benyen. Woo. Cheri, antouka. M ap di w, bagay sa se sèl mwen menm avè w ki konnen. Pa bliye se yon sèvant de Dye m ye. M pa vle pou pawòl mwen pran lari non. Non, non, m pa tripotay. Se sèl mwen menm avè w ki konnen. Non cheri, m pa tripotay cheri, m pa tripotay. Si se mwen bay videyo, wè menm videyo m pa fè. Wè, m pa fòs telefòn, m pa fè anyen. A jis pou pa jwenn videyo nan lari. Sa se bagay pa m avè w. Oh, oh, sè Nayou. Oh! Sa w fè a mesye sa la? Cheri. Wi, sa w fè a mesye sa la? Oh. Non, e pa anyen non cheri. Ah, ou pastè cheri, li vin preche levanjil. Oh, ou marye a misye? Ou marye a misye? M gentan fin plimen papa, m gentan fin plimen la, m fin pran plezi. E mennaj mwen. E pa nou t ap fè non cheri, nou t ap pale. Mennaj ou? Wi mennaj mwen. Bon mwen menm ki pral marye avèw m pa janm alèz nan chanm ou konsa epi mesye sa m wè k parèt la la ki moun sa li ye ki moun sa? Non e pa li pa anyen pou mwen non cheri. Bebe ou pa bliye nou pral marye cheri nou gen pou nou marye. M ap achte bag la mwen k ap achte bag la tande cheri n ap marye. Wi l ap achte bag la w envite m tande w envite m nan maryaj la tande. Mwen tou fon ti chita tou wi wa. M ka tann telefòn nan. Madanm mwen la vwazin. Sa mwen la non wa. Wi, vwazin. Leve tande, leve madanm mwen la tande vwazin. Kanpe la. Poko tout lòt ap manyen l deyò panse m pa t wè w. Bebe. Cheri. Bon, ou sa fè manje jodi a? M grangou mwen menm. Ah bebe, m pa santi m byen, m santi m gon doulè tèt fè mal. E kisa w gen, ou gen doulè tèt fè mal? Ou ansent? Bon, m pa konnen. Ah, m pa konnen, ou ka ansent, gen mwen de sa. Bon, depi n ap boule bwa, bebe, fò espere ke fò n fè chabon. Hein? Sa gen la? Non, non, se, ah. Marengwen k ap mòde m sou menm, atansyon, wi, marengwen sa toujou. Ou konnen solèy kouche, gen marengwen. Men al lakay nou. Men al lakay nou. Yo, bwat entènèt sa. Bwa, vwazen. Oh. Oh, kòman w ye la, vwa? Sa k pase? Vwa, bagay sa bon. Oh, oh. Èske bagay sa bon? Telefòn mwen m ta renmen chanje, vwa. Ou pa gen kouran lakay ou? Non, kouran m nan gate. Sa pa bon, vwa? Li bon wi, sa k pase? Mwen pou konekte mwen vwa. Èske kab la long? M ta vle konekte sa chaje mwen vwa, tanpri cheri. Pou mwen. Vwazin, vwazin, kò non vwazin. Ki sa w fè la konsa vwazin? Vwazin. Sa pa anyen vwa. E menm si sa w di Madanm, m bese devan w konsa vwa. Madanm mwen la, madanm mwen la vwazin. Sa pa anyen vwazin, vini. Sa pa anyen vwazin. Oh, oh, Sa pa bon vwa. Oh, oh. Kab sa wi vwazin. Vwazen wi. Madanm mwen, madanm mwen la wi. Madanm ou la vwazen? Wi. Sa pa pwoblèm vwa, m di sonje w ap fè mwen. Sa w pa konprann nan vwa, ban m ba pou. Dekonekte sa m pran pou ou vwa. M di madanm mwen la, madanm mwen la, wi. Ok. Kisa sa gen la? Bon, men, wi, men a gen 45 pousan chaj, wi. Ou konnen m pa gen limyè lakay mwen, vwa. Ou konnen m pa gen limyè, fòk ou ta mete l chaje mwen ka pase nwit la. Si m pa gen limyè lakay mwen, vwa. Kote ou nimewo kana sa? A vwazen monchè. Madanm mwen la, pa ka pase men sou mwen konsa. Sa pa anyen vwazen, se pa anyen ki grav vwa. Koute sa m di w la. E pou di m gen madje konsa, vwa. Men, si m fè yon ti pwent je konsa. Vwa. Kisa vwazen? Oh, vwazin, sèt vwa. Renmen sa w ye a, vwazen? Ah, vwazin. Renmen sa w ye a, vwa? Oh, oh. Vin nou vin met chaje vwa, vini, vin nou mete chaje. M bese pran plak la. Wi, vwazin. Vwazin. Oh, oh. Vin non, vwa, vin. Vwazin. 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 Bon ti vwazen, wi, gade bon ti vwazen gen nan zòn nan, mesye. Ay, vwazin. Ou mèt lage l vwa, li p ap tonbe, chajè m nan long. Ok, vwazin. Ok, vwa. Hey, vwazin, vwazin, nou bay pwoblèm, vwazin. M ap tou fè yon ti chita tou, wi, vwa. M ka tann telefòn nan. Madanm mwen la, vwazin. Sa pa anyen non, vwa. Wi, vwazin. Leve tande, leve, madanm mwen la, tande, vwazin. Kanpe la. Poko, tout lòt ap manyen l deyò, bon se m pa t wè w. Sa w ateri anndan lakay mwen la? Non, se pa. Fèmen bèk ou, sanwont, al lakay ou. Ale, m ap voye telefòn nan jete pou sa w. Ou sonde kòb la? Wi, m sonde kòb la an dola pou m ka ba ou. Ouh, cheri, ti kòb sa e pou ou. An mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 800 dola. Mwen 800 dola. Men. Bon sa frè m. Sa w vin fè la, zanmi? Yo, piti, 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 sa k gen, man? Sa k gen la, frè? Yo, kòf fanm nan la, man. Yo, m damou, man. Shit, man. Ki fanm nan? E pa ti fanm ou te di m ki gen mari a, man? Men sa pa gen mari, frè m. Pa pale m de mari, man. Manmzèl, yo, manmzèl ap viv nan kay, man. Manmzèl di n ap viv a matant li. Yo, m di w kite madan Magui an repo, man. Yo, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Wè ou menm, yo, mwen, m pa pale avè w ankò, man. Non, se yon nèg konsa, ou pa janm pran konsèy, man. Mwen menm baz, wè m te pi mal pase w, man. Sa m pran nan, m pran, sa m pran nan men fanm a mari, baz. Si m ta pran pou m esplike w, wè nan nwit, wè lajounen la, nan nwit t ap pran nou la, man. Men fanm nan pa gen mari non, men. A matant li l ap viv nan kay la. Yo, fò w respekte fanm a mari pou m di w, man. Fi a gen mari, ou di l pa gen mari, man. Èske w konn fi a? Oh, e pa ti dam ou t ap di m, ti dam byen won an, man, byen anfòm lan, man. Ok, èske, èske, èske. Se de fanm sa yo menn, menm si w wè l ta di w l pa gen mari, ou pa dwe pran nan pawòl sa yo tande menn. Medam sa yo pa konn pa gen mari frè m. Èske w wè l, èske w te wè l a mari? Ou te wè l yon fwa deja? Men m pa janm avèk nèg, men m pa janm. Li gen nèg, baz, li gen nèg. Fanm sa ou pa konn pa gen mari, baz. Jan m wè ti fanm sa byen anfòm, byen bèl la, menn. Bon, fanm pi mal pase yo, baz, gen mari, menn. Kounya ou di m bèl grenn fanm sa byen won konsa baz. Sèlman pou mwen pran konsèy m ba w la menn. Kite madan, kite fanm nèg an repo menn. Kite fanm nèg an repo baz. Men ou pa ka lage l, ou pa ka lage l konsa san filtè pou w ap di m la kite fanm nèg an repo. Ou pa konfime si l gen nèg. Ou te ka di m monchè, Philly, m konsèy m te ka ba w monchè, tcheke pou wè si moun nan gen mari avan ou avan w apwofondi. M rive nan yon moman, m rive nan yon nivo la menn, m santi m ba w twòp konsèy baz. Mwen M konnen afè paw ki tou pi bon menn, fè sa wap fè a baz. Men lè w pran nan yon cho baz, wa cheve bra menn de palo menn. Wa cheve m de palo baz. Nèg sa yo menn yo sèmante pou yo pa kite madanm nèg an repo wi mesye. Mesye oo. Yap pran tou cho. Ah, lè lapèl va fèt nan syèl la. Ouh! Les fleurs sont les symboles de l'amour. Ou konn kisa flè ye? Flè se senbòl pou moun k ap renmen. Tankou mwa, un bon petit jeune gens, sa m di la? Je viens de vous présenter Une fleur. Merci. Ay, chérie. Merci. Ou konn sa m vle di? Flè sa. Li esplike tout lanmou m gen pou ou. Ou konprann? Mwen gen mawozo kounya k ap koze, k pa konn kijan pou yo koze, pa konn kijan pou yo. Wè mwen menm, m konn kijan pou m koze. Sa k pase w ap poze sa? Ou pa renmen flè a? Non, e pa sa cheri. M gen lòt bagay, m gen lòt bagay mwen ba w toujou wi. M gen bagay nan pòch mwen la pou ou toujou wi. Pa sa cheri, ou konnen, ou konn kijan bagay yo ye cheri. E pa anyen baby. Men m wè w ti jan tris, bagay, bebe, sa k pase? Non, m pa tris, pa anyen. Matant ou la? Non, pa enkyete w, pa anyen, pa anyen. Ou te di m w ap jwe a matant ou. Men si matant ou la cheri. Ah, m pa renmen bagay sa monchè. Hein? Ou twò alèz, e se m te di w foure tèt ou anndan kay la. Ah non cheri, je m'excuse. M fè yon mwa travay. M sòti kòb la. Wi, m sòti kòb la an dola pou m ka ba ou. Wi. Ouh, cheri, ti kòb sa e pou ou. An mwen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 800 dola. M ba w 800 dola. Men. Bon sa frè m. Sa w vin fè la zanmi? Jwe pye w papa, jwe pye w m pa fiziye w la frè, jwe pye w, jwe pye w. Woy! E de chantè pale.